dezyèm tit ke nou lanse nan wikenn nan. Poukisa non sa? Non sa se an memwa de Kapwa Lamò. Kapwa Lamò se youn nan zansèt nan listwa nou ki plis enfliyanse nou, ki plis, m ta di, enspire nou. Nou sonje 1803, batay pou lendepandans, sa bravo. A l'assaut des Français. E Jean-Jacques Dessalines, papa nasyon an, te ba lòd pou l atake Fransè yo. E li te alatèt yon batayon. Aprè 4 tantativ kote pifò nan batayon an tonbe, pifò nan sòlda l yo mouri. E gon boulèt kanon ki tiye cheval li, li tonbe leve epe l alamen zou grenadye alaso, sa ki mouri zafè a yo, an avan, an avan. Nou se nan se kontèks menm, èske. Nou pa menm, men nou estime ke se nan listwa nou, Wendell Théodore, pou n al jwenn de pèsonalite ki kapab enspire nou pa sa yo fè, sa yo di, sa yo te panse, sa yo te ekri. Nou panse Kapwa Lamò se yon egzanp de bravou, de patriyotism, de pèseverans. E nan yon sosyete ki pèdi espwa, nan yon sosyete kote tout moun pa kwè nan anyen, nan yon sosyete ke konfyans nan pa egziste ankò, e nou pa fè youn konfyans, nou, pèp la pa fè prezidan l konfyans, li pa fè premye minis li konfyans, li pa fè palmantè l konfyans, li pa fè vwazen l konfyans, alewè pou fanmi l. Donk, nou panse ke gen yon travay de restauration de la confiance à partir d'un discours positif ki prale de l'avant. Se pou sa nou chwazi non sa. W ap chèche, w ap rankontre des hommes de la même bravoure que Kapwa Lamò. E dèyè eksplwa l, te gen yon koz, te gen yon bi, si w vle, te gen yon kote l te bezwen rive. Ann di nan moman an, c'était le pays d'abord. Sa vie importait peu. Jodi a, konbyen Ayisyen ou panse ki kapab di yo pare pou mouri pou peyi yo? Pa gen anpil. Pa gen anpil. Se pou sa dayè ke nou pran egzanp Kapwa Lamò e nou chwazi non An Avan. Nou chwazi An Avan pou nou di tout sa ki dekouraje yo, tout sa ki pèdi espwa yo, ann avan pou lòt Ayiti. Nou di yo, ann gade Shenzhen, on vil an Chin ki an 1960 te youn nan vil ki pi pòv nan lemonn. Se yon vilaj pechè, tankou m ta ka di w Pestel, kote granpapa m soti, granpapa m te depite koral Pestel. E jodi a, Shenzhen se youn nan vil ki pi modèn, ki pi rich ki genyen dan lemonn. Enben, se paske te genyen de moun ki te pran responsabilite yo a yon moman. Jodi a, nou nan kafou kote fòk nou pran responsabilite nou. E nou menm nou di ann avan paske nou menm nou gen yon pèspektiv pozitiv. Nou di ba yo pa bon. Nou di tout moun mete lang anba syèl nou paske l pa kapab etènèlman rete jan l ye a. Se pou nou òganize nou, pou nou konstwi yon peyi e l'objectif est le même. Lè zansèt nou yo te kite yon peyi pou nou, yo te kraze, yo te brize chenn lesklavaj pou nou te viv lib. Men se pa sèlman pou nou te viv lib, pou n ap monte desann, pou n pa t fè anyen. Yo te gen yon anbisyon pou nou, se pou nou te kreye yon gran peyi. Donk, e m ap konkli Wendell Théodore, nou pa gen dwa trayi rèv zansèt yo. Se pou sa ke objektif la jodi a ta dwe menm objektif ke an 1804, men nou ta swete ke gen Ayisyen ki kwè a nouvo a rèv sa pou nou chanje Ayiti. La devise de notre mouvement, mouvman pou n chanje Ayiti. Ansanm, ansanm, paske se ansanm nou ka fè l. Ki diferans ki genyen, menm si nan tèt anpil moun, finalite yo reste les mêmes, yon mouvman politik, yon òganizasyon politik, yon pati politik? Kòman sa li ye? Èske nou ta di ke finalite la diferan? Non, finalite a politik. M ap di yon bagay trè klè. Pa egzanp, maten an m t ap tande yon nouvèl, te gen yon ti erè k pase, e kote yo kalifye mouvman an de mouvman ki pa politik, ki apolitik. C'est le contraire. C'est un mouvement politique. Sa vle di kisa, Wendell Théodore? Nou vin fè politik. Men poukisa nou di sa klèman? Poukisa w pa mal tande? Ou pa mal tande tou, paske m pa kwè yon depite ap lanse yon mouvman epi pou li. Se yon erè de langaj. Se yon erè de langaj. Se yon bagay ki ra sou Télémétropole. Men, alò, trè seryezman. Ah, là tu parles de Télémétropole, mais sur la radio, dans la nouvelle. Non, se sou la radyo ce matin. Mais c'est pas grave, c'est pas grave. Disons-le, un lapsus linguae. Voilà, voilà. Et j'ai l'occasion de préciser, maintenant de préciser. C'est un mouvement politique. Nou vle fè politik paske se zouti politik ki ka chanje yon peyi. E nou fatige, nou bouke a ipokrizi. Poukisa? Depi nou lanse mouvman an, mwen jwenn anpil moun ki rele m, ah, Jerry, monchè, sa w ap fè nan bagay sa a? Ou fin fè 4 an nan palman an, ou wè kòman eksperyans lan ye, gen mouri ladan l, yo pral pale w mal, yo pral taye bounet pou ou. Poukisa w vle m rantre nan bagay sa. Men, Rodolphe Théodore, gon gwo ipokrizi, paske nan sosyete a, menm moun sa a k di w sa, lè l rive lakay li, e l ap plenyen ke nan peyi a gen yon bann moun ki prepare, ki konpetan, ki entèg, ki pa vle sèvi peyi a. Y ap plenyen de lidè politik, y ap plenyen de pati politik, yo pa fè anyen pou yo chanje pèsonèl politik la. Nou menm nou di, fò n fè politik, paske se a zouti politik ke n ka reyalize rèv nou. Ann Avan se yon mouvman ki monte paske nou panse plis lide, lòt lidè, lòt lide, lòt pwofil, lòt diskou ta dwe boujonnen nan sosyete a. Donk, nou gen yon vokasyon a fè lapolitik. La différence entre le mouvement et le parti. Le mouvement, se yon ansanm dòganizasyon, dasosyasyon, de pèsonalite e poukwa menm pa menm de pati politik. Nou gen yon pati politik rejyonal ki anndan mouvman, men nou gen yon finalite politik. Le parti politique, c'est une structure unique. Nou ta swete ke mouvman Ann Avan ta tounen yon pati politik pi devan, men la finalité est la même, politik pou chanje Ayiti ansanm. Ansanm. Donk, sesi di, byento, si m ap resevwa la, nan pèspektiv de eleksyon, se pa lansyen depite inikman ke m ap resevwa, j'aurai à recevoir un candidat. Si m kandida. A janm wè la ou t ap vote pou mwen. Donk, se yon konvèsasyon a fè apre. Wi, men se poutèt sa, se poutèt la, vwa pa m nan pa pa konte. Se pa enpòtan. Vwa pa m nan poko enpòtan, men ce que je veux savoir, est-ce que là, en face de moi, j'ai un potentiel candidat à la présidence? Ban m di w, jodi a, peyi Dayiti se yon peyi k ap pase yon sitiyasyon trè difisil. Li ekstrèm. Alò, si w pèmèt mwen, Guy, m ap di, pa fè demagoji, non. Non, pa demagoji. Okontrè. Pa di m pawòl la, epi dan 3, 4 mwa, ou pral chanje, ou pral di m yon lòt bagay. Pa ditou. Nou fè le langage de parler la vérité et nou fè la promesse de faire la politique autrement. Sèlman jodi a, pa gen eleksyon, e nou pa nan kous elektoral, e nou twouve ke li ta vrèman etonan, ou menm m ta kapab di trè malveni, pou m ta vini, pou m ta di ke m pral kandida nan tèl ou tèl bagay. Non, pa genyen okenn velléité de candidature à quoi que ce soit. Jodi a, nou genyen yon anbisyon pou nou kreye yon zouti politik ki rele nou chè mèt, chè metrès. Yon ansanm jenn gason avèk jenn fanm ki deside ke pou defann ide yo, pou defann rèv yo, pou defann valè yo, pou defann prensip yo, yo kreye yon mouvman politik. Nou pa vin mete okenn pati politik deyò. Okontrè, nou apresye travay ke yo fè. Se jisteman, notamment les partis politiques de l'opposition ki pèmèt demokrasi a boujonnen. Men nou gade tou, Wendelle Théodore, ke nouvèl jenerasyon yo sitou, gen yon òf politik ki pa vrèman koresponn avèk demann ki soti de nouvèl jenerasyon, sa k pi jenn yo. E nou panse, nou estime ke atravè aksyon nou, pawòl nou, diskou nou, nou ka pote òf sa a pou nou rale anpil moun dèyè nou e pou nou pale en leur nom. Se sa objektif la, se sa k vizyon. Mentnan, mouvman sa a pi devan, sètènman l pral nan eleksyon a tous les niveaux. Èske l pral pou kont li? Nou pa konnen. Èske l prale dans le cadre de sa nou kapab rele yon platfòm elektoral lajman laj e yon platfòm elektoral ganyan? Èske l prale nan Fwon Patriyotik? Èske l prale nan yon grann alyans nasyonal? Nou poko konnen. Li bonè. Sèl bagay ke m konnen, poko jou m konnen m ap mouri. Nan eleksyon ki pral vini la yo, pral genyen nesesite pou tout fòs demokratik, tout fòs pwogrè, tout fòs chanjman met tèt yo ansanm pou yo ofri yon altènativ komin, an mettant de côté leurs ambitions personnelles et en voyant seulement le pays. E nan kad sa, n ap trè enterese pale avèk tout moun, paske nou trè trè ouvè. Dayè, nou rantre nan politik sur la base de l'inclusion. Ou wè gen mo ansanm nan slogan nou. Nou pa rantre sur la base de l'exclusion. Alò, m byen kontan nan eksplikasyon w bay lan, kote w di ke mete moun ansanm, moun d'une certaine valeur, fòme, kapab, tout sa, konpetan, e ki pa t mete enterè pa yo avan. Paske jodi a, youn nan repwòch yo fè anpil moun ki ap fè politik, ke se swa ke moun nan li agoch oubyen li adwat, li o sant, li sou pouvwa, li dan lopozisyon, anpil Ayisyen di ke yo pa two gen lenpresyon ke peyi an avan. Wi. Anpil moun gen lenpresyon ke se tèt yon gwoup moun, tèt yon klik, tèt yon seri de moun ki te wè avan. Wi. Yo mete sa tou sou le kont de la pauvreté, la misère et autres, kòm fè lajan fasil nan pouvwa. Mentnan, donk, yo balanse kesyon pouvwa pou yo. Gen sa vrèman, gen sa vrèman. Ou menm, E dèfwa avèk rezon. Paske. politisyen nou yo, souvan, yo bay enpresyon ke yo plis enterese de kesyon pèsonèl ke de kesyon patriyotik. Souvan, nou pa fè lè choz, m ta kapab di w, avèk le souci de convaincre. M sot di w toutalè a la ke pi gwo pwoblèm nan peyi a, se la perte de confiance. Konfyans sa a, fòk nou restore konfyans ant popilasyon an avèk sa k ap dirije yo. W ap pale de An Avan, avèk tout manm ke nou gen ladan yo ki se de manm konpetan, entèg, tout sa w di a, men nou gen tout kalite moun. Nou reflete la diversité sociale de ce pays. Gen pwofesè, gen elèv lekòl, gen etidyan, gen peyizan, gen sendikalis, gen komèsan, gen chofè bis, gen tout, gen taksi moto, gen pastè, gen anpil moun nan sosyete a ki retwouve nan An Avan paske lè yo rive, yo wè ke se mozayik sosyal ayisyèn nan ki la. Donk, konfyans lan se yon faktè ki disparèt. Non, antouka, mozayik pou Lwès, rejyon metwopolitèn. Non. An tèm de reprezantativite, èske nou jewografikman byen pozisyone? Nou gen yon sousi dekilib jewografik. Nou gen de, anfen, de responsab, de kowòdonatè depatmanto nan tout depatman yo, nou gen yo dan lè branch eksteryè, e pa bliye yon bagay, nou konpoze dòganizasyon, dasosyasyon. Pa egzanp, an nou pran CJH, Coalition de la Jeunesse Haïtienne. Prezidan l se Michel-Ange Regis, se li k reprezante kowalisyon an anndan kowòdinasyon nasyonal mouvman an. Sepandan, genyen 250 manm ki se 250 lidè de la jeunesse universitaire privé et public à travers le pays ki yo menm gen ramifikasyon pa yo. Donk, endirèkteman, tout moun sa yo fè pati de An Avan. Menm jan, pa egzanp, pou yon asosyasyon tankou AFADET, Asosyasyon Fanm Devo Tomasen, ki gen 3500 manm ladan l. Se Nancy Vilcé k ap prezide l. Ebyen, 3500 manm sa yo, Nancy Vilcé reprezante AFADET anndan kowòdinasyon nasyonal la, men se tout manm nan AFADET ki nan An Avan. Donk, nou panse ke nou genyen yon divèsite de moun, nou gen yon ankraj popilè serye, nou resevwa tout moun de bra louvri. Ou te de goch, ou te de dwat, ou te kwè a yon moman yon lòt pati politik, ou vin desi, ou retwouve w nan ide nou, nan vizyon nou. Nou ouvè de bra n ba w. Nou di w vin, pou n chanje Ayiti ansanm. Se sa, men youn nan bagay ke moun kapab mande, se ta di, èske se pa pati oubyen mouvman politik de pli ou de twò? Ils ont, c'est une question tout à fait légitime. En fait, c'est le souverain qui tranchera. Parce que à la fin de l'exercice, pour répéter cette expression qui nous sort de nos anglicismes, yon pati politik pral diferansye l yon lòt atravè vizyon l, lide l, diskou l, manm li yo, sa l fè. Wi, men sa p ap mennen l nan o pouvwa. Non, men, ban m di w yon bagay. M ta swete, mwen m toujou di, ke m ta renmen gen yon lwa elektoral, eskize m, yon lwa sou pati politik, ki tèlman egzijan a pati politik yo ke li p ap mande w sèlman pou enskri 25 moun pou enskri yon pati politik. L ap di w pou gen yon pati politik, fò w genyen, dizon, 150 mil manm enskri, dont un certain nombre dans chaque département. Lè sa a, t ap gen mwens pati politik, lè sa a, yo pa kapab wè des jeux d'alliance, Wi, men èske yo pa kab gen òf èske l ap gen efè retwoaktif? Sepandan, kòm nou poko la, yon ti moman, sepandan, kòm nou poko la, fòk nou di ke miltiplikasyon pati politik pa yon pwoblèm pou demokrasi a. Pou otan ke gen yon popilasyon ki kapab distenge antre, paske m ap di w yon bagay, si w al la a nan Petyonvil la, nou Petyon, ou prèske Petyonvil la, m depite, kou w pral Petyonvil, gen plizyè restoran. Ou ka jwenn 10, 15, 20, 30, 40 restoran, si w gen yon ti monnen nan pòch ou, ou ka al manje. Wi, men, w ap chwazi sa w estime ki pi bon. W ap chwazi sa k ba w pi bon manje a. Wi, y a l'offre et la demande. Wi. Men sèl sa m ap di w, depite, nan ka sa a, yon miltiplikasyon oubyen yon miltiplisite de pati politik pour le renforcement de la démocratie kapab pa deranje. Men pa egzanp, nan eleksyon, ou pa oblije tout 250 pati sa va ba w kandida, sa va koute trezò piblik la anpil kòb tou. Paske si se pou yo fè bilten vòt, la je parle de candidat à la présidence. Wi, sa k pwoblèm nan se lè gen yon ansanm de patikil. Sa vle di ke yon seri de pati politik kote ke apa kowòdonatè a oubyen prezidan avèk vis prezidan an, yo pa gen domisil, yo pa gen syèj sosyal. Li egziste sou papye. Li egziste sou papye. Sa vle di ke yo pa gen 20 manm enskri, e yo nan tout radyo, yo nan tout televizyon, y ap soti nòt de près, e malerezman yo jwenn de medya kondwizan, eskize m, ki pase pou yo, oubyen ki ba yo mikwo. Anfèt, egzèsis pou n mobilize, pou n modènize sektè. politik ann Ayiti a, c'est une œuvre commune. La presse a son rôle à jouer aussi. Paske si chak patikil politik, pati politik, sa yo rele ti pati a, vini epi nou ouvè mikwo ba yo, nou ouvè kamera ba yo, ebyen, an kèlke pa, nou kontribye tou a kreye yon sòt de kakofoni, epi pèp la kapab pèdi latèt. Sepandan, kòm pèp nou a se yon pèp entelijan, kwè m si w vle, te mèt gen 10, 20, 30, 40, 50 oubyen 1000 pati politik, lè pou l fè bon chwa a, l ap fè bon chwa a. Trè byen, mwen pwomèt ou ke pa gen yon moun k ap oze kalifye yon mouvman politik, yon pati politik de patikil jodi a pou di m, ou menm èske w konnen mouvman w ap dirije a se yon ti mouvman l ye, yon ti mouvman dèyè manman, e ke se ou menm madanm ak pitit ou sèlman ki rekonèt, w ap merite mouri si w oze di sa. Ou gen dwa pa di sa, sof ke ou gon abitraj pou fè. Sa vle di ke la reyalite se ke ou pa kab bay tout moun pale, paske ou gen yon sèten nonb dè ki disponib nan televizyon avèk radyo. E menm lè sa tou, menm lè sa tou, ou merite mouri paske w fè sa. Gen lè w ap fè fas a pwoblèm sa anpil jou a wi. Non, trè souvan, trè souvan. Wi, ou sipoze anpil solisitasyon epi gen defwa ou jennen, ou pa konn kòman pou w pase. Se sa. Men daprè mwen, Ayisyen yo kòmanse gade lòt kote, an Repiblik Dominikèn, pa egzanp, kote pa gen. Bon, kòmsi se, ou gen lenpresyon lè pati politik yo, yo pito rezime a dè tandans. A dè tandans politik kote ke se 50, 80, 150, 200 pati politik ke w genyen. Lakay nou, dènyèman la, dènyè eleksyon an la, ou gon ide, ou sonje ki kantite kandida te genyen? Ah, se pa blag. Mwen, m te gen 41 kandida anfas mwen nan Petyonvil kòm kandida a depite. Se pa serye. Wi, bon, men sa m di nou, se nan lwa sou pati politik yo pou n al korije. Ok. Ann pèmèt piblik k ap swiv nou an yon ti ide de sa k te pase Taraz samdi dènye. E pou montre moun yo, paske ou di te gen anpil moun, ou te gen anpil moun. E pa mwen ki di sa, ou te gen repòtè lòt bò a, ann gade, ou wè kòman lòt bò a te krakè. Ann gade. Nou oblije kite moun deyò. Ann gade, n ap mande Jean pèmèt nou yon ti ide de sa k te pase nan Taraz nan moman kote t ap lanse mouvman An avan. Se sa. Mesdames, messieurs, je vous demande d'applaudir Thierry Tardieu. Thierry Tardieu. Premye nou eseye vaksinen yo.